di m pa t pale. Enben, ok manman. Apa mwen bebe, nou la wi. Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Nan chanm sèvant lan m ye la, m fon ti chita m ap pale avè l la. E konsa m wè w rele m la. Wi bebe. Yo, depi lòt jou mwen t ap di w mèsi wi, but se pa fòt mwen non paske m te byen renmen bout chòt la avè mayo. Ou te rele m pou di m mèsi pou chòt la mayo a. Ki bon, bon poko menm mete yo sou ou, montre w yo. Lòt semèn nan mwen lache plis toujou. Oh. Apre sa, sa k regle menm? Nou la, nou la. Ap swiv ou konnen. Ya, ou konnen m gen yon bagay pou m di w bee. Ok. A ou gon bagay pou di? Dakò, dakò. Ou ka di m sa w vle manmi. Enhen, m gon bagay pou m di w. Jodi a, pandan m ap fè manje, mwen wè yon apèl. Lè m pran apèl lan, Enhen, lè m pran apèl la, se yon apèl enkoni. Kiyès ki te rele w la? Ah, apèl enkoni te ba ou. Kisa l di w? Kisa moun nan di? Sa w gen w cho konsa? Moun nan di m konsa, oh, si m pa konn Marvens, Marvens gen madanm, li gen pitit. Non baby, m pa gen madanm, m pa gen pitit, paske si m te gen m t ap di sa deja, kòman ou fè kè m kase ou di m ap di m yon bagay, so m ap tann, m ap, se sa w ap di m nan se li m ap tande la, paske kè m kase la toutan m pa, toutan ou poko di m sa w ap di m nan la, kè m p ap kontan non, paske ou gentan fè kè m sote la wi. Ya cheri, m konnen, m konnen ou pa gen madanm ou pa gen pitit, ou pa viv ansanm avè m nan manti. Ya cheri, lèzòm e konsa menm yo ye, yo pa dakò de moun ap viv byen. Non mwen m pa kwè non, ou pa bezwen fatige w, m pa kwè. M ap di w byen bebe, ou konnen ayisyen pa renmen lè de moun ap viv, ayisyen pa renmen lè de moun damou. But, ou konnen si ka gen yon moun ki konnen mwen gen yon relasyon avè w, moun nan ka rekonèt li ka rekonèt mwen oubyen ka se yon moun antouraj mwen fè sa, but moun nan ka wè m avè w damou tout jounen n ap pale, mwen fè aksidan, ou fè tout sa k posib pou mwen bon pou mwen, e ou toujou la pou mwen, ou rete. Yeah bebe, jan m renmen w sa. Non cheri, ou konnen m renmen w bebe, ou konnen m renmen w anpil, m renmen w tankou de je nan tèt mwen. Yeah babe, m konnen w renmen m tou, m konnen sa. Ebyen ok babe, m kontinye pale a sèvant lan, aprè sa n ap pale. Dakò bebe. Bye bye cheri, love you. Bye. Wi pitit. Humm. Mwen gen mennaj ou a konprann. Wouyy tèt chaje. Pou nou kontinye. Brezil pèdi. Gritou com Gabriel e gritou com Rafael. Avanse la m bagay. Ou genlè pou kont ou la. Kote Sèvant lan pa la. Li pati. An jodi dimanch ou ba li jodi a? Ah m ba l jodi a. Oh jodi a m ap distrè m nan foutbòl la. Ou pa renmen foutbòl? Mwen menm so mwen. Frè depi e pa seleksyon Brezil k ap jwe sèm m pa renmen sa k rele foutbòl la sèm. Ah pitit fò gade l wi. Mè a pa pran madanm. Kòman bagay yo ye menm? Bagay marenn nan? Bon, madanm sa nou renmen zen konsa. M pa ka chita se nan telefòn w ap plede ban m zen. Vye nèg ou sa, m pa vini pou m vin pran zen. Alò kite lakay ou vin nan Ayiti ou vin pran. Se premye fwa m wè moun renmen zen konsa. Darline, ou pa chanje non ou menm. Ah ou konn bagay yo, nou pa ka ye nan telefòn nan pale sèlman, kòman bagay yo ye menm? Ebyen pitit depi lè Aprè m tande aksidan, nan lè w te pale nan telefòn, ou te voye kòb. Yè pitit m gon sezisman pandan m ap fè manje. Telefòn mwen sone. Ki moun konnen k rele m? Kiyès? Zanmi Marvin ki rele m pandan m Sendomeng, li rele m. Sa w konnen l di m? Sa l di w? Li te ka rete kè m wi madanm. Li fè m konprann ke sa Marvin ap di m yo. Se pa vre manti, m vin gen madanm, m gen pitit. Manman vin se tèt mwen ap kale jan w te m tèlman wont. Kisa m te di w? M tèlman wont ma chérie m pa ka rele w pou m di w sa. Kisa m te di w? Mwen di w sa, mwen di w gade foto mesye a, gade eskanp chemiz mesye a, paske gen yon foto m kwè w te voye ban mwen, pou w wè mesye a se yon moun ki gen yon fi k ap okipe l. Kisa m te di w cheri? Darline, ou kòmsi ou kwè nan sa ti li rele Ti Lewa, ou kwè nan sa Ti Lewa di a? Cheri, tande, Toutou. Tande cheri, laplipa de gason se konsa yo ye. Yo pa janm gen madanm. Se lè ou fin antre nan sen yo, se lè sa fi a pran yo fè w esplikasyon, bagay sesi sela se lòt bò. Cheri m te gentan di w sa, m di w pa pran kòb kay ou voye bay mesye a, mesye a se yon pawòl mesye a ap ba w kenbe. E kounya la menm? Darline ou mèt kwè m, se paske yo tande li gen pou l pati a ki fè yo rele m y ap, yon plan yo ranje. Se rele, yo fè yon jan pou yo rele m, pou yo banm manti pou m ka pa rantre m anven. Koko, apre sa zanmi an fin di w la e sa w di la? Bon, men se sa l ye. Lovely, tèt ou pa byen non, tèt ou pa byen, ou merite pou m pèdi yon jou travay pou m al lopital avè w. Apre sa, bon zanmi l rele w li di w, ou di se kòmsi gwo kè yo genyen paske w gen pou w antre l la. Sa pou di w pa yo te dèyè manje l. Mezanmi Darline. Pou aksidan l fè a, y ap di m li pa fè aksidan vre, poutan l fè aksidan. Èske ou wè li kouche sou kabann lopital oubyen li filme kote ke li bagay li? Gon entwisyon ki di m, ki fè m santi li fè aksidan an. Li renmen m, li renmen m anpil, m anven renmen m anpil. E m renmen l anpil tou, m pa ka ba w manti Darline. M renmen m anpil. Se yon jan y ap fè. Ou deja pa menm renmen m anven menm kounya la pou moun sa yo al ban m. E sa fè m pa rele w, m pa rele w pou m di w, men apèn mwen jwenn. E pa mwen menm ki di mesye a rele w pou l bagay. Dayè m pa menm konn moun Sendomeng ou yo. Se ou menm kap pale m de yon Marvin. Marvin sèlman map bat pou m ouvè je w kòm zanmi m, ou menm ou pa vle ouvè je w, ou vle rete nan fènwa. Ki je m pral ouvè? M vle viv ansanm avè l, li vle viv ansanm avè m. Cheri se pa sa. Bagay la se kon gason de nos jours yo gen madanm yo. Ou gen pou wè, ou wè kòb la w voye a di ke kòb aksidan ou kite vye kay ou pou w peye, ou pa peye vye kay la ou voye l ba li a, madanm nan ap manje, ap bwè blue gal Sendomeng. Epi kapo yo nan lajan w lan tande ma fille. Alò menm jan a mesye yo. M panse w te ka di wi son plan yo ranje vrèman pou l pa vin jwenn mwen. Ou pa konprann? Pou m pa regle afè rezidans lan. Alò se sa w di tou. Mwen te gentan konnen wi e sa w t ap di. M di w li kanmenm. Darline chérie, ou wè mwen rive wè w la e paske m wè m pat tande w yè, lè m soti nan travay la m bagay. Men si e konsa w ap gate sanm w ap fè m pa fè menm 5 minit la m ap vire m ale. Paske m pa renmen moun ki vle rete nan fènwa, lè w wè ou vle ede moun nan pou l soti nan fènwa li menm se ladan l, ou pa bagay paske zanmi l yo m pa menm konn zanmi l yo menm, ou wè yo menm yo rele w yo di w sa. Pafwa yo gen gwo kè, e gwo kè, pafwa gwo kè fè moun di w nenpòt bagay. Mwen menm m pa, bon ou pa mande m kote grèf la te nan tèt mwen an. Ou wè m w ap pale m ap gade w, m ap gade w. M wè kounya genlè e natirèl wap fè. Ah m al nan salon m fè retire li, map fè natirèl. Paske Marvin di m li pa renmen grèf la sou tèt mwen an. Li di m se jan Mia l renmen, li konprann, se li pou m fè plezi. Lè l vin la nou pral marye, m pral chanje tout bagay sa yo la nèt Darline. Tout bagay sa yo pral chanje Darline. Kounya ou konn kisa l bezwen fè w fè la? Li bezwen fè w tounen yon ti granmoun. Pou ankenn nèg nan Brezil la pa wè w. Paske ou pa ka te gon grèf byen bèl nan tèt ou konsa, kounya pou l di w se natirèl pou bagay, e sa l bezwen fè w wi, pou tounen yon ti granmoun pou rete sèlman pou li, pou ap okipe l Sendomeng. Ma sè mari m li ye. Ah chita Darline chita. Non, non, se pa pou sa. Ou pako ofri w yon bwè manje. Non, non, mwen fèk sot manje lakay, e pa pou sa, non. Ou fèk sot manje men e zanmi m ou ye. Non, se pa sa Lovely chérie. Gen de bagay w ap fè yon zanmi pou bagay. Mwen pa ka soti byen mwen pou bagay map vin gate sanm. M pa prete m pa prete anpil. Men non ou pa ka al etranje pou mesye a di w konsa se natirèl pou rete ou bon bagay pou bagay cheri ou menm natirèl li toujou pi bèl wi. Bon apa w natirèl epi mwen menm ou pa vle m natirèl. Mwen menm se pa pou gason mwen natirèl. Ou pa ka di m mavenn ou mòvenn di w retire grèf rete konsa pou li. Mavenn. Enben dakò cheri. Tann fwa se kòman blan yo di a, mavenn, mòvenn, m pa bezwen konnen anyen de mesye sa. M te pase wè w, m pa rete cheri, m ale toutou. E m pral yon kote la lè m tounen, nou aprè si w wè nou pa wè n ap pale nan telefòn. Konsa Darline. Bon kisa pou m fè? Non se pa de kesyon e pa fache m fache non. Men granmoun ou ye, si w pran volonte w pou fè bagay yo. Cheri m ale wi. Pran swen kò w wi cheri. Bondye voye Mavenn pou mwen. Ah enben, je m la, je m la m ap gade w avèk Mavenn. Toutou m ale wi. Dakò darling. Dakò cheri. Mwen menm tou cheri. Dakò, mwen al mete w deyò a.